Sa k fèt fanatik, se Barik antre lakay ou pou n pale ti koze foutbòl nou, jan n konn abitye fè l. Nou wè sa k ap fè aktyalite deyò la, se vèvè ki sou mayo seleksyon nasyonal la. Donk nou konnen sou Balad, nou souvan fè ti bat bouch nou lè nou pa pote aktyalite espòtiv yo. Men nou toujou vini pou n fè yon ti deba, yon ti bat bouch sou kèk koze, sou kèk dosye k ap fè anpil pale nan kominote pa nou an. Donk nou pral pale de dosye sa a pa A plis B, nou pral di men kisa nou panse, men kijan nou wè l e ki solisyon nou panse ki kapab pote pou evite jan de pawòl anpil sa yo. Men kòm dabitid, avan nou rive nan dosye an, anpil nan nou pa konn kiyès, kisa eta, kisa konpayi sa ye. Donk Saeta se konpayi sa ki abiye seleksyon ayisyèn nan depi ane 2013 a nos jours. Donk m panse anpil nan nou ka gentan wè videyo sou istwa lan, men konsa tou gen nan nou ki yon ti jan konfonn, ki panse se koup di mond lan oubyen se tranbleman de tè lan ki fè Saeta vin pran seleksyon. Se pa konsa l te ye menm. Donk aprè tranbleman de tè lan, te gen anpil òganizasyon ki ap chèche kèlkeswa moun ki la, tankou la, m sonje lè nou te Okay, e te gen yon pakèt moun ki te met ansanm, ki voye rad, ki voye bal pèpè pou moun yo Pòtoprens pou yo ka jwenn rad pou yo mete. Donk, sa te fèt tou aletranje, kote gen yon pakèt òganizasyon ki t ap chèche moun ki vle ede. Epi se konsa, Saeta ki te gen yon kontra avèk yon ekip ki rele Millonarios, M kwè klèb sa a nan peyi Kolonbi ke l ye. Epi yo te deja gen 5000 mayo nan yon bwat. Kontra avèk Millonarios vin koupe, epi 5 mayo sa rete y ap gaspiye. Kounye a, Saeta di poukwa pa. Epi nan pil pil demand y ap fè yo, yo voye bwat mayo sa yo Ayiti. Yo voye fè kado. Epi, se la a gen yon ajan FIFA ki nan peyi Kolonbi ki pral pwopoze Saeta. Sa w panse si nou pran seleksyon ayisyèn nan? Epi se la a, moun yo di, why not? Yo tou pwofite, yo rejwenn seleksyon ayisyèn nan an 2013, kote yo te fè yon kontra 5 lane pou 1 milyon dola pou te abiye Ayiti. Donk, yo abiye seleksyon an, e jan prezidant lan di an, yo pa t vann mayo pou Ayiti, vrèman nan peryòd yo te fèk kòmanse a. Yo te konn vann nan 50 mayo pa ane, yon 60 mayo, e se te plis moun nan dyaspora ki te konn ap achte mayo pou seleksyon nasyonal la. Epi malgre sa, kontra vin fini, yo repwolonje kontra. Sa vle di, pasyans, jan yo di ak pasyans w ap jwenn trip foumi an. Byen ke seleksyon ayisyèn nan mete Saeta sou pwojektè an, paske depi lè n siyen avèk Saeta, nou kanmenm jwe plizyè edisyon Gold Cup, nou jwe Copa America avèk Saeta ladan l, nou jwe, nou fè demi final Gold Cup, nou jwe 3 oubyen 4 koup di mond, si n ap pran U20 2018 avèk ti medam yo, U17 2019, U17 ane sa la, epi n te fè koup di mond seniò bò kote medam yo. Donk nou pral fè 5 koup di mond avèk Saeta, paske se Saeta ki pral abiye seleksyon nasyonal la pou pwochèn edisyon koup di mond 2026 k ap vini la. Donk, malgre sa, avan, Saeta te konn vann 50, 60 mayo e se te plis nan dyaspora. Epi jan prezidant lan di l lan, nan menm sware seleksyon an fin bat Nikaragwa, nou konnen ofisyèlman nou kalifye pou koup di mond, dam nan di yo vann plis ke 1000 mayo nan sèlman sware sa ke tout tan yo genyen depi yo gen kontra avèk Ayiti. Ou tande? Sa vle di, pou le moman n ap pale an la, stòk mayo an fini, se prekòmand pou fè sou sit Saeta pou achte. Mwen menm pèsonèlman, m bezwen achte 5 mayo. Mwen avèk kèk zanmi, nou oblije tann pou lè genyen, paske stòk lan gentan fini, fin epuize nèt. Ke m panse ki se yon trè bòn nouvèl ni pou Saeta ni pou seleksyon. Kounye a, m panse ke federasyon an rechita avèk Saeta, paske nou pral nan koup di mond pou yo fè yon ti pase men nan kontra. Si Saeta te konn bay 1 milyon, pou kounye a la pou l bay omwen 3 milyon. Se sa m ta swete. Donk, se yon ti pase n fè sou konpayi sa, rapid vit pou nou, ki fèt an 1982, ki abiye anpil ekip deja nan istwa yo, e sèl seleksyon nasyonal yo gen aktyèlman la se Ayiti, men te gon tan yo te abiye seleksyon Giyàn anglèz lan nan ane 2012, apre sa yo abiye yon pakèt klèb tankou Santa Fe, América de Cali, Millonarios ke m sot di nou an la, epi seleksyon atletik peyi Kolonbi a. Donk, an brèf, se sa istwa ye pou Saeta avèk seleksyon ayisyèn nan. Kounye a la, ann antre nan mayo a. Mayo sa ke n ap gade an la, se yon mayo ki soti jwen 2025. Kapab di avan Gold Cup ke n sot jwe an la. Kòm nou menm nou se yon pèp ki renmen swiv yon kouran, se pa kòmsi, kòm m ka konprann nou tou, paske te gen yon epòk, lè w di yon nèg Ayiti pral jwe, li di, a, kote m gen tan m gade Ayiti? Mwen pral pèdi. Malgre nèg la fè yon ti kout je, oubyen, konbyen Ayisyen te fini yè swa la? Yo pèdi. Lanmou an la, pa gen dout sou sa. Pa gen dout ke nou renmen seleksyon nasyonal nou. Men, gen yon fokis nou pa t janm bay. E sa fè gen yon pakèt jounalis Ayiti tou ki pa pale de seleksyon vrèman, ki tann lè nou pral nan yon konpetisyon. Paske nou menm sou Balat, se sa nou menm nou fè, nou valorize, nou pale de foutbòl pa nou. Nou pa pale de foutbòl etranje. Nou mete jwè nou an valè, nou mete seleksyon nou an valè, se sa nou menm nou fè. Men gon pakèt lòt jounalis, yo tann se lè konpetisyon yo pral rive, yo pale de Ayiti. Donk konsa tou gon pakèt bagay, e pèp lan p ap konnen yo vrèman, paske si pèp la poutèt pa li p ap soti al chèche l, amwen ke l ta gen bon lanmou. Men ou menm antanke jounalis se ou ki pou pote l ba li. E sa fè mwen, m p ap janm jije pèp lan sou fason yo aji konsènan yon dosye. Men, nou pral jwenn ke mayo sa soti depi jwen 2025, lè n pral jwe Gold Cup lan. Mayo a soti avèk menm dizay sa, se te 3 koulè, ble, wouj, epi blan. M te plis renmen wouj lan ak blan. Epi ble an soti kote nou kapab remake yon ti siy vèvè an ladan l tou piti pa anba. Men si n te prete atansyon a ekip lan depi ane, oswa depi jwen 2025, se pa kounye a deba sa t ap fèt. Deba sa t ap fèt depi lè mayo an te soti. Ou konprann? Donk nou pa pote twòp nan dosye sa. Men nou konn rezon an deja. Nou menm se plis lè gon efori nan lari an, tankou la nou kalifye pou koup di mond, se lè sa tout kouch nan sosyete a pral wè ke mayo sa yon ti vèvè ladan l. Donk, ki opinyon pa m konsènan sa anpil moun ap di de vèvè an? Pou mwen menm, m ta swete ke pwochen mayo, oswa pwochen dizay ke Saeta pral fè an, fè l nöt. Fè l nöt. Ou konprann? M pa nèg ki kont kwayans an moun. Men m panse gen ase divizyon nan kominote nou an pou se yon bagay banal osi senp konsa ki pou vin kreye plis divizyon nan kominote nou an. Paske an Ayiti, gon kesyon de nwa ak milat k ap kreye divizyon. Gon kesyon de lontan n te kapab di n kapab konte sou mizik ak foutbòl. Jounen jodi a la, mizik lan pa divizyon l gen ase ladan l. On klan pou Bedjine, on klan pou Rutshelle, on klan pou Blondedy, on klan pou Florence. Sa vle di, nou kreye ase divizyon pou se sèl sa n rete an ki se foutbòl lan, pou l vin oblije vin mete yon divizyon sou kesyon de kwayans. M pa kwè yon kwayans oblije antre la nan kesyon foutbòl nou an. E sa fè mwen m ta swete ke pwochen mayo sa eta ap fè an, fè l senp, fè l nöt. Ann evite kreye plis divizyon nan mitan nou. Nou gen ase. E sèl foutbòl lan, si n ap gade pandan foutbòl lan la, avan match fas a ekip Nikaragwa, pastè k ap fè sèvis nan legliz yo, yo voye yon kout priyè, yo di Bondye, seleksyon pral jwe, nou bezwen fòs, nou bezwen kisa sa ye. Voudouizan fè l, ou konprann, kèlkeswa kouch nan sosyete an ke moun nan ye, li te voye yon enèji pozitiv pou seleksyon ayisyèn nan. Sa ki montre ke aprè kalifikasyon nou wè kijan tout pèp la pran lari, pa gen moun ki te konnen si misye se vòlè, pa t gen moun ki konnen si misye se yon vodouyizan, pa t gen moun ki konnen si misye se yon djak legliz, tout kouch nan sosyete a, tout ayisyen t ap sipòte, selebre kalifikasyon sa a. Donk, fokis lan sipoze rete sou kalifikasyon nou pral jwe yon koup di mond, li pa oblije vin rete la sou yon senp mayo ki gon dizay ladan l. Yon dizay ki fè pati de kilti nou antanke Ayisyen, antanke nwa. Men la, si gen yon pòsyon ki se levanjil, yon pòsyon levanjil, ap toujou gen divizyon sa. Paske nou konnen an Ayiti, e pa menm an Ayiti, Youn nan pi gwo batay ki te fèt nan mond lan, se relijyon ki te kreye l. Se yon kesyon de relijyon, sa ak sa, epi gwo gè pete. Plizyè moun mouri. Donk, nou pa menm di ke nou pral fè yon gè nan peyi an, men sou rezo a la, nan mitan nou la, se yon gè ke l ye wi. Donk, bagay la senp, just fè yon mayo ki pa gen okenn dizay ki gen rapò avèk vodouyizan pandan se tan moun levanjil la ret deyò. N ap just fè yon mayo ki senp, n ap evite twòp pwoblèm. Ou gen dwa dakò ou pa dakò. Men si l neutre, li pa gen anyen ki montre mayo sa a ale plis sou bò vodouyizan oubyen plis sou bò kretyen an, l ap pi bon pou nou menm paske le plis enpòtan seleksyon an se youn nan enstitisyon aktyèlman la ki reyini tout pitit tè an ki di nou se yon sèl, ble wouj sa a, se li menm ki reprezante nou, ki fè fyète nou. Se sa m panse. Donk, fè mayo a senp pou chen, paske dam nan di depi saji d'Ayiti, yo tout met ansanm, yo travay avèk kè yo. Yo met ansanm pou fè yon trè bèl mayo, e dam nan gentan di pou koup di monn sa a, yo pral reyini tout pi bon dizaynè ayisyen ak kolonbyen pou yo fè yon bèl mayo pou Ayiti pou koup di monn nan, paske pou Saïta, se te youn nan rèv yo, abiye yon seleksyon pou al jwe koup di monn. Donk, yo jwenn li la, sou plato an la. Donk, yo pral met tout yo menm deyò pou fè yon trè bèl mayo pou yo vann tèt yo. E dam nan menm anonse, gen Kolonbyen k ap fè demand pou achte mayo Ayiti, paske fyète yo, se paske yo wè yon mak kolonbyèn pral abiye yon seleksyon nan koup di mond. Malgre n konnen gen Adidas ki te nan tèt seleksyon an nan yon epòk, li ale, li tounen, m kwè Adidas ale, li tounen pandan 3 fwa. Gon pakèt lòt ankò, eksetera. Umbro, tout sa yo te la. E fwa sa, se Saïta n genyen. Donk, nou ta swete ke yo fè mayo a pi senp, ke dirijan yo fè mesaj sa rive nan zòrèy yo, yon fason pou evite jan de ti pawòl anpil sa nan mitan nou, paske vrèman, vrèman, nou gen twòp divizyon deja, ann pa kite seleksyon an ki se sèl sa nou rete kapab ini nou ansanm, vin mete yon divizyon sou kesyon de relijyon. Donk, mesye, di m sa nou panse, èske n dakò avè m, nou pa oblije, m konnen gen nan nou k ap tande la ki se vodouyizan, ki se pwotestan. Donk, n a di m kisa nou panse, èske mwen menm m byen tranche sou dosye sa a. Se toujou yon plezi, rete konekte a Balad, babay a la pwochèn, a yon pwochen videyo.